10 an. W al lekòl? M poko ale non. Poukisa w pa al lekòl? Manman m vin malad. Li malad nan yon bò. E mwen k ap ban l, mwen k pou travay, mwen k pou ba li. E ou k pou travay pou ba manman w? Wi, li malad nan yon bò, men an rete konsa, li pa ka travay. E vre? Li pa ka fè anyen. Ou pa janm al lekòl, cheri? M konn al lekòl. Kounye a m pral fè dezyèm ane. M pa matot non. Ok, men sa atè m ka pale, cheri. Wouch! Oh! Bagay la lou wi, Delis. Gade pou wè Delis, men. Gade pou wè Delis, men. Oh, e pa m pa ka leve la yon sèl men. Men. Oh! Men. Oh, cheri. Waw! Kè m vrèman touche pou ou, cheri. Se ki laj ou gen, mon amour? M gen 10 an. E kote papa w? Papa m rete chanbo. Papa m plase. A yon lòt fi? Li vin pa okipe manman m ankò, li wè manman m malad. Kounye a e mwen k ap travay pou m ba li. M ap vann ti dlo, si m vann, si m vann m ap achte bagay pou ba li. Pou dayè m poko byen pale avè l, m ap achte telefòn ba li lè m travay. Sa vle di manman w paralize cheri? Non, li paralize non, bon li pa ka travay pou mwen. Sa vle di, men papa w pa vin wè w? Papa m, li konn vin wè m, men e pa toutan. Kounye a l bliye nou. Kounye a l vin plase a yon lòt fi. Se konbyen nou ye? Manman m gen 5 pitit. Oh, 5? E ou menm konbyen w ye? M etire pou ou, ok. Se konbyen ou se premye, dezyèm, twazyèm, sa w ye? M se twazyèm. Twazyèm? Se ki laj? Ou di 10 an? Men lòt timoun yo kisa yo fè tou pou n ka manje? Yo pa lekòl non. M gen yon ti piti ki gen 5 an. Li pa lekòl non. M gen yon lòt ankò ki si mwen li pa lekòl. M pa gen youn ki lekòl. Kisa? M pa gen youn ki lekòl. N ap pale avèk moun yo paske nou wè moun yo kounye a la yon ti jan moute paske se sa yo renmen. Yo pa renmen pataje but yo renmen lè nou ap pale avèk yon moun. E chak grenn moun ki la nou mande w pataje live la pou nou. N ap kontinye pale avèk ti pitit la e nou wè li gen bon kè e n ap kontinye pale avèk.